Si ekip Ariel Henry a pa saj, popilasyon nan jou k ap vini an pral trè mechan anvè yo menm. Chak fwa ta gon gwoup moun ki pran inisyativ pou vin konbat sitiyasyon ki la a, ou pa bezwen pè, w ap gen moun sa yo anfas ou. E se sa ki esplike jodi a, ou wè Guy Philippe genyen yon ansanm de moun anndan sosyete a ki kanpe anfas Guy Philippe. Men tankou nou di, se pa anfas Guy Philippe yo kanpe, se anfas peyi a, se anfas pèp ayisyen, paske se tout peyi a jodi a ki di yo pa kapab ankò nan sa yo ye la. Guy Philippe sèlman vin pote yon boustè. Gangan deklare, Yon plim p ap ka rache nan dada ansyen eli Grandans lan. Sitwayen yo nan komin Akayè bloke wout nasyonal nimewo 1 an, jounen mèkredi 10 janvye 2024 la. Desizyon sa pran aprè yon mesaj vokal yon chèf gang ki rele Ti Bab nan komin Monwi te voye bay tout moun Akayè ki gen entansyon travèse komin Monwi pou rantre Senmak. Chèf gang sila menase pou touye tout moun Akayè ki sou wout la. 5 polisye gentan pèdi lavi yo nan kòmansman ane 2024 la daprè sa pòt pawòl Sendika Nasyonal Polisye Ayisyen yo fè konnen. Sendikalis la toutfwa presize se pa bandi ki touye moun ki touye polisye sa yo men pito se maladi. Lionel Lazarre plede an favè bon jan akonpayman medikal pou polisye yo, sitou sila yo k ap travay nan zòn a risk yo. Patizan ak senpatizan lidè Fwon pou Rekonstwi Nasyon an Guy Philippe nan divès komin nan depatman Grandans deja mobilize pou foule beton an apati jedi 11 janvye 2024 la la. Objektif mobilizasyon sa a se pou konsyantize popilasyon an sou nesesite pou l pran desten l an men kont tout moun ki kontribye nan mizè l yo. Batay Guy Philippe angaje l ladan kont ensekirite a leve plim sou do dirijan òganizasyon k ap defann dwa moun yo, an patikilye Pierre Espérance k ap egzije arestasyon l. Daprè dirijan Fwon Nasyonal, òganizasyon rezistans pou yon Ayiti stab ak demokratik, Rosemond Jean, militan politik la fè konnen defansè dwa moun sila yo k ap atake Guy Philippe se paske se nan rapò sou ensekirite ak destabilizasyon yo viv. Mouvman pwotestasyon kont nouvo direktè Pierre Ducamre ki gen pou ranplase direktè Maxime Saintil nan tèt biwo MTPTC Nip ap rapousuiv. Jounen mèkredi 10 janvye 2024 la, plizyè anplwaye biwo sa a denonse desizyon pou transfere direktè Maxime Saintil yo estime ki t ap mennen yon ki t ap byen mennen bak enstitisyon an. Mes chers compatriotes, n ap gen pou n fè yon kout pye nan Wanament pou n konnen kòman konstriksyon kanal la ap avanse. Byenvini nan jounal tout Ayisyen konekte, Fouco zanmi enfo pa w ki debake lakay. Zanmi w Fouco ki rantre lakay ou pou yon lòt edisyon spesyal. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, jan pwovèb kreyòl la di, si fè pa t konn koupe fè, machòkèt pa t ap viv. Oubyen jan nou te kapab di l, dèyè mòn gen mòn, gen towo pase towo. Ayayay! Ou pa konn kote dlo pase, li rantre nan bòk joumou. Genyen ougan masiyon, yon gangan ki la depi sou Divalye, k ap fè, k ap fè djab seryezman nan la repiblik. Bon, gen djab, gen gangan. Mezanmi bagay sa yon ti jan confuse mwen jiska prezan. An, gen lwa, gen djab. Oh, m bezwen yon bon gangan pou eksplike m pati sa. N ap tounen sou sa. Li viv 2004. Aprè yon gangan te fin anonse Guy Philippe ap sefwe l. M anvi pale panyòl maten an. Ebyen gangan sa li menm deklare ke yon plim p ap rache sou do Guy Philippe. Koze yo pa piti. Ebyen se gras ansanm avèk Ayiti Nouvèl ki pèmèt nou jwenn mesaj sa. Kredi ansanm avèk platfòm sa pou plis detay frèzesè byeneme. An nou tande gangan ki t ap pale. Koze yo pa piti nan la repiblik. Humm. Ou te viv 2004. Jodi a, Guy Philippe, antanke yon senatè ki antre nan peyi a, di l pral fè revolisyon. Li te ranvèse l an 2004 deja e di l pral fè l. E nou nan yon sitiyasyon ki vrèman konplike. Di nou ou menm kòman w te viv 2004 e jodi a kisa ou espere de Guy Philippe, kisa w ap atann de Guy Philippe, kisa w ka. Anbyen bon, kisa m wè de Guy Philippe? Guy Philippe mwen wè se li menm ki ka ba zòn nan yon solisyon, li menm avèk. Yes Muscadin. E sèl Muscadin wi. Ann ale papa. papa. Koze yo anpil, mes chers compatriotes. Se Guy Philippe a Muscadin, m wè k ta ka ba peyi a yon solisyon. Vwala gangan, ann ale. Men m tande yo di konsa, yo pa vle wè Guy Philippe, a di yo panse yo ka rache yon plim nan bonda Guy Philippe. Yo ka rache yon plim nan mounda l gangan. Tèt frèt, ann avanse gangan. Men Guy Philippe se pitit, pitit Masiyon l ye. Ok. Sa vle di Guy Philippe se pitit on gangan. Ou se gran papa l. Ann avanse. Li poko jwenn Masiyon, men Masiyon ap travay pou Guy Philippe. Rete. Pou mete Guy Philippe pou kote li ka rive. Ah ok, sa vle di la, menm jan lòt sitwayen deside sipòte Guy Philippe, sa vle di gangan ap travay pou Guy Philippe, menm si Guy Philippe poko vin kote. Ah gad on Guy Philippe mesye, misye bay pwoblèm nan la repiblik hein. Konprann mwen? Men, yè gon ougan k di Guy Philippe pral mouri wi, ou menm ou di. Radòt sèlman, men, èske li konn al lavil Okan? Èske li konn desann nan monn envizib? Mwen m fè 3 zan nan monn envizib anvan m vin ougan la. Paske m te pati depi nan timoun. Dyab la te pran m, li desann mwen. Li desann mwen. Mwen vin monte. Mwen mouta tout frè m. Ah bon fè 3 zan anba lanmè. M ta renmen fè eksperyans sa wi pèp ayisyen pou m wè kòman anba lanmè a ye men m pa konn naje. Èske lè w prale w naje? Se enfòmasyon m ap chèche m pa konnen. Bagay yo di wi pèp ayisyen. Pandan m mouta prem m ap travay, m travay pou tout pèp la nèt. M travay pou Sendomeng, m travay pou Ayiti, m travay pou Nouyòk, m ap fè moun pati, m ap m ap fè moun pati, m ap fè m ap fè moun chèf, m ap fè moun depite, senatè a alèz. Konprann mwen? Men, avan n antre twòp sou Guy Philippe, men èske an 2004, kòman w te viv bagay sa? Sa k te pase a lè l te ranvèse Guy Philippe, piske yo di Guy Philippe t ap fè anpil krim tou kanmenm. Non, men pèp la t an dezòd. Guy Philippe t ap met solisyon. Alò, tèlman pèp la se yon pèp ki dwòl, yo pa wè, yo pa konn sa ki bon pou yo. Alò, yo rejte Guy Philippe. Men Guy Philippe se dè solisyon li te ye pou li te ranje peyi. Jodi a èske Guy Philippe kapab pote yon solisyon paske Ariel achte tout bagay, manifestasyon pa ka fèt ankò, militè pa pran lari, Ariel achte tout moun. Men èske Guy Philippe kapab fè yon bagay nan sitiyasyon sa a? Wi li kapab, l ap gen fòs, l ap gen fòs, l ap gen gwo moun dè do l pou li ka fè l. Sa vle di ou menm gen, sa vle di Guy Philippe, Guy Philippe ap jwenn tout sipò mistik nan men w? L ap jwenn sipò mistik nan men m pou. Ah bon? Koze yo pa piti. Anlè yo pran w anba dlo ou pa konnen. M ta renmen, m ta, m ta renmen fon eksperyans pou m vin rakonte nou. Sensèman, ah bon, lè yo pran w ou pa konnen. Men kòman yo pran w anba dlo a menm? Èske se anba dlo a w te ye epi yo pran w? Oubyen èske se nan lanmè w ale epi yo pran w? Ale fè sa l ap fè a, m kapab. Èske l ap jwenn sipò ekonomik lan men w tou? Alèz alèz. Tout sa li bezwen, m ap fè sa pou li. M konnen gangan yo gen anpil lajan, yo bay moun lajan, men toujou gon kondisyon, mwen e kondisyon mwen m pa ka konprann. Sa vle di ou prè pou ede Guy Philippe la? M prè pou m ede Guy Philippe pou m kanpe avè l nan konba a. Men, anpil moun di dyab Guy Philippe te genyen depi lè al nan prizon an, dyab li a ale. C'est quoi l'histoire? Hey! Men se kounya gen dyab, e dyab, bon moun sa yo ki di sa yo konn moun envizib, yo konn anba lavil okan, yo pase anba lanmè deja. Kouman yo fè konn kote lavi Guy Philippe ye? Kouman yo fè konnen rezo Guy Philippe kote lap rive? Yo pa ka konn sa. Sa vle di menm ke Guy Philippe poko vin kote w la, w ap ou travay pou li? Wi m ap mennen pou li paske m renmen sa l ap fè a. M renmen sa li panse a. Ou vle peyi a soti kote li ye a? Wi m vle peyi a soti nan sitirasyon li ye a. Anpi nèg ki Ariel m pa pale mal pou li, m pa pale byen pou li men m di pridan. Pou Ariel pridan? Wi. Sak pase? Kòman pou Ariel pridan? Sak pase avèk Ariel menm? Ban nou ti limyè sou dosye a gangan e ou k wè pi lwen. Li pi pridan. Di Ariel pridan. Mwen di Ariel ankò pridan. Pou sa k te rive Jovenel la pa rive l oubyen? Oh, m pa konnen, men depi m di w pridan, w ap atansyon. Konprann mwen? W ap atansyon. Men ou pa, ou di Muscadin, ou se youn nan nèg ou wè, ou wè travay Muscadin ap. M renmen Muscadin, m renmen Guy Philippe, se yo m wè k ka kanpe nan kan an, k ka bat peyi an. Ou wè ap travay pou yo ede pèp la vrèman. Pou yo ede pèp la, yo ka mete pèp la alèz. Muscadin depi l pran bandi a, e touye l touye l. Ah ben, Muscadin, wi, bandi an, men bandi se bandi, bandi e pou moun. Bandi a pa gen dwa viv menm li menm. Ok gangan. Se kay moun wap kase, vòlè wap vòlè. E kidnape wap kidnape moun yo voye w kote pou al kidnape pou tout tan gen tan. Ale. Jan w pase w pase. Men nou menm. Jan wap pale a la ou genlè fè plizyè travay nan lakou a. Si m travay, a bon ou pa ta bezwen m di w anyen. Pase mwen m di w. Kounye a m granmoun, mwen gen yon pitit gason, mwen ranplase kòm houngan ki pou kenbe yon fò a. Pitit gason sa a, se li menm k ap ranplase m nan tout sa m konn fè pi kanpe la pou m fè. Bon, talè konsa m gen mirak m pral fè pou lakou a. Lè w di mirak, ki jan de mirak? Sa vle di, gangan yo fè mirak tou menm jan pastè yo fè mirak. Nou konn al kay gangan, eksplike men mwen k pa konn ale. Paske gen anpil lajan depanse, mwen di tout pitit gason yo rasanble, m pral fè, m pral vomi san ba yo pou m ba yo yon boul. Pa yon bèt a plim, pi m ba yo yon boul pou yo rantre tout kòb yo. Men se pou lakou a m ap fè boul sa a. Se pou lakou a. Nenpòt moun ka pran l? M pa konnen si w te depan nan lakou a. Si w te depan nan lakou a, ou ka pran l. Eyy humm ala traka pou lave kay tè papa. Dosye boul bòlèt sa. Sa vle di nou pa ka jwenn yon se gangan ki fè nou fon ti kòb epi nou konstwi yon gwo lopital. Pase gon jan mwen konn wè yon seri de bokit lajan, malèt lajan. Bon, gon pakèt djab foulay tou paske pèp ayisyen ann serye. Genyen yon seri de moun ou tande y ap fè djab epi ou wè se lajan ameriken. Djab la ayisyen epi lajan ameriken. Ala traka papa. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen, koze yo pa piti. Mwen envite ou gade imaj sa a ansanm avè m ki ekstrèmeman enpòtan. Mesye sa yo w ap gade la, lis la pa konplè non souple. Sa se moun yo sanksyone. Gade yo byen. Ou gen Cherif Abdala, gwo boujwa nan peyi Dayiti. Ou gen Arnel Belizaire, ou raple ou pandan Jovenel Moïse te la, yo t arete l avèk yon bann zam lagè, pil katouch, jiska moman m ap pale ansanm avèk ou la, pa janm gen eksplikasyon ki bay sou zam ak bal sa yo. Ou gen Gilbert Bidjo, gwo oligak kòwonpi. Ou genyen Gary Bodeau, ayayay, mesye bon dlo, mesye je ne suis pas suicidaire. Ou genyen Henry Céant, ansyen premye minis ki te fè konnen nan medya entènasyonal Jovenel Moïse al chèche mèsenè pou touye l, ou raple w dosye sa. Ou genyen Rony Celestin, toujou vòlè, gang, kidnapè, ay depi w fè youn w ap fè tout lòt yo nèt, dwòg dilè etc. Ou gen Jimmy Cherizier, ou gen Renold Deep, patwon Nenel Cassy, André Michel, moun sa yo, raple w aprè asasina prezidan, nèg sa yo kòman yo te kanpe an gran plantè ap vann, ap, e pa ap vann non, ap separe pwodui bon gou nan la repiblik e menm gang yo tout ap separe. Ou gen Bertho Dorcé, ansyen minis jistis, Ahan, yo te sanksyonel pèp ayisyen paske nonm sa gon kagezon katouch ki te rantre nan peyi dayiti pa port de paix jiska moman map pale ansanm avèk ou la pa janm gen eksplikasyon klè ki bay sou dosye sa. Ou gen Hervé Fourcand, ou pran Joseph Lambert, ou gen Laurent Lamothe, ou pran Youri Latortue, ou pran Martelly, ou pran Litz Quitel, ou pran Charles Sen Remi, mesye ki rele Kiko Sen Remi an. Donk, se menm fanmi Mateli yo, menm ras, menm jenerasyon, konpè, kòmè, menm moun sa yo. Donk, mes chers compatriotes, majorite nan moun sa yo ki la, avèk divès lòt ke, ki pa nan foto sa, yo sanksyone pou ki sa, se paske y ap finanse gang nan peyi Dayiti. Sa k bay zam, sa k bay bal, sa k bay lajan, sa ki fon sèl ansanm avèk gang yo, pou yo fè kisa, pou ke yo kapab kidnape mwen menm ansanm avè w, anpeche sitwayen pezib madan Sara al brase lavi pou ke yo kapab okipe fanmi yo. Ebyen mes chers compatriotes, m ap klè ansanm avè w, genyen Pierre Esperance ki mande pou yo mete Guy Philippe nan prizon. Tande byen pèp ayisyen. Ki trete Guy Philippe de teworis. Men moun sa yo, ou janm tande l site non yo, li trete yo de teworis. E medam, matmwazèl e mesye, endividi sa ki te pran pòz li pa nan Ariel Henry. Jiska moman m ap pale ansanm avèk ou la, moun ki nan pouvwa poko di way. Men se moun ki te nan opozisyon swadizan kont Ariel Henry, se moun sa yo ki fin cho, ki anraje nan la repiblik. M pa konn sa k pase. Bon, si nou fin di lòt la p ap ka al nan eleksyon, enben, sa k pase? Pe bay moun zòrèy. Bay moun zòrèy. Men, sa ki deranje nou konsa, yo jalou pèp ayisyen. Jalouzi a ki kote li soti, se paske tout kote Guy Philippe pase, yo wè yon foul sitwayen kanpe dèyè l. Moun yo kwè nan li, se pwoblèm sa yo genyen. Nan peyi Dayiti, gon seri de moun, menm si w tande yo ap tire wòch sou gouvènman an, Enben se menm yo menm nan ankò frè e sè byeneme, leswa, ki menm kot ansanm avèk Ariel Henry. Defwa lè w wè yo nan lari y ap batay pou ki po w tande? Leswa yo menm kote ap bwè kleren. E w raple w lè yo te kite peyi Dayiti, yo ale Jamayik. Genyen ki pa t fè pati de menm tab negosyasyon non pèp ayisyen, chak on bò wi, men sa pa t anpeche lè tafya ap separe, lè moman danse a rive, youn ap fwote devan lòt, youn ap siye bouk sentiwon lòt. Defwa lè w wè yo ap tire wòch youn sou lòt nan lari a pèp ayisyen, pokipe w, lè swa yo byen, se nou menm yo ap twouble. Paske jounen jodi a, yon seri de moun tout la sent jounen k ap denonse ensekirite, lòt la soti Ozetazini nan prizon, debake l debake nan peyi Dayiti, popilasyon an di ebyen mwen prè pou m met ansanm avè w pou n rezoud pwoblèm ensekirite. Yon seri de moun ki te gen plis pase 2 lane la k t ap denonse fenomèn ensekirite, olye yo di ebyen oke pa gen pwoblèm, donk n ap met ansanm avè w wi pou wè kòman nou kapab rezoud pwoblèm ensekirite a si w serye. Men yo plis prè pou yo di w, ebyen, lòt la s on wobo, sa k fè w pa depwograme l? Depwograme l si l wobo. Ou t ap denonse ensekirite, lòt la vini l di, n ap mete fen avèk ensekirite paske lapolis, lame, besap yo kapab, ou estomake w fristre, sa k pase w? E sa ki tris mes chers compatriotes, tande m byen sa m ap di nou la. Menm jan m t ap analize ansanm avèk nou nan jou pase yo. An 2004, se pa sèlman Guy Philippe ki te mennen batay kont Aristide. Tande byen, se pa sèlman li. Majorite nèg ki fè pati de pouvwa jounen jodi a, ki swadizan nan opozisyon kont Ariel Henry, yo tout ansanm avèk Guy Philippe. Men se sèl Guy Philippe ki mechan. Epi nou tout la n ap byen pase, nou vin gen plis kay, nou vin gen plis lajan, la gon pwoblèm mes chers compatriotes. Si lòt la blan pwograme l voye nan peyi Dayiti, ou menm pou kiyès w ap travay? Si yo pwograme l voye ou menm pou kiyès w ap travay? Poukisa w pa depwograme l? Poukisa depi tann dat ou te la pa t janm gen anyen ki fèt? Ki pwa w, kisa w itil? Donk, medam, matmwazèl e mesye, moun sa yo ki la a, raple w, divès nan yo, yo sanksyone. Òganizasyon dwa moun nan peyi Dayiti bat bravo pou Kanada, pou Lèzetazini ki sanksyone yo, men kou ULCC mete rapò deyò sou yo ki nan kòripsyon, ou wè se menm moun ki nan òganizasyon dwa moun ki t ap bat bravo pou Lèzetazini ki sanksyone ansyen palmantè òm dafè, se yo menm ki devan jij ansanm avèk ti katab yo, yo se avoka gang nan. Donk, pwason kraze nan bouyon sa a, frè e sè byeneme, fò n fon jan pou nou elimine l nan la repiblik. Moun sa yo ou pap janm tande yo ap tire kout wòch sou yo. Ou pap janm tande yo ap di yo se teworis, se bon moun yo ye, se nou k pa konprann yo. Men chak jou n ap mouri, yo menm yo ap vin pi rich. Chak jou n ap mouri, men yo menm yo ap vin pi rich. Gen de moun depi w di sekirite nan peyi Dayiti tout plim sou do yo leve. Menm si chak jou yo kanpe yo ap denonse ensekirite. Men depi yo wè yon moun ki kapab pase a laksyon. Tande byen, depi w wè yon moun ki kapab pase a laksyon, se pa sèlman pale l ap poze aksyon pou rezoud pwoblèm nan yo gen pwoblèm. Raple w byen, avan asasina Jovenel Moïse, sa nèg yo te konn di w, yo pral ba w sekirite, yo ap ba w kouran 24 sou 24 etsetera. Men depi lè yo monte a, sa w wè k fèt? Men Jovenel Moïse pa t sèlman pale, l te pase a laksyon paske nan moman m ap pale ansanm avèk ou la, santral elektrik Kafou a kanpe la. Li ta pral inogire, nèg yo fè gang pete batay, donk jiskaprezan, moun Matisan pa ka retounen lakay yo. Antre sid la bloke. E prèske nan tout 10 departeman peyi a nan plizyè komin w ap jwenn ebyen santral elektrik, motè tout te gentan nan yo te gentan plase yo nan espas la. Sa k te rete pou sèlman senkwonize epi sa w tande a pou ke yo bay kouran. Gen moun k ap pale, men gen moun k ap pase a laksyon. Donk nan peyi Dayiti, gon seri de nèg, menm si w tande yo ap ba w bèl diskou, p okipe w. Aksyon an, en en yo pa ladan. E depi yo wè yon moun k ap poze aksyon pou tout bon, mes chers compatriotes, yo gen pwoblèm. Tann dat gouvènman ap pale de rezoud pwoblèm ensekirite, gon seri de moun èske w te janm wè plim sou do yo leve non. Men, kou Guy Philippe parèt li di w pwoblèm ensekirite a, li dwe rezoud, pop, lapolis, lame, popilasyon plis bsap kapab jere ti sa, sa w wè k pase. Moun ki t ap pale w de ensekirite yo te ka bat bravo yo kontan ann avanse pou n rezoud pwoblèm nan, men w wè yo fache. Donk, frè e sè byeneme, fòk nou konprann gon seri de kriminèl nan la repiblik, menm si w tande maten, midi, swa y ap pwononse bèl pawòl, men pokipe w, yo pa vle sitiyasyon an chanje vre. Jounen jodi a kot Boulos, kot Dimitri, kot moun yon konba ret yon konba, kote petro challenger yo, kote yo? Kòm se, etan done se Jovenel ki te anpeche pwosè petro karibe fèt plis pase 2 lane apre asasina prezidan, nan ki nivo pwosè sa ye? Pèp ayisyen kale je nou wi. Kale je nou! Donk, Fantom 509 pat janm teworis pou Pierre Esperance. Nenel Cassy pa teworis pou li. Andre Michel pa teworis. Men se Guy Philippe ki teworis. Eyy pèp ayisyen rale pye ou ranje koze w tande. Pase gon seri de kriminèl m ap redi nou sa ankò. Moun sa yo, yo pa sipoze rete nan peyi a. Nou vle peyi a chanje? Mare senti nou pase gon seri de kriminèl fò n derasinen yo. Nan tan pase yo, yo te konn itilize lame pou fè koudeta, men kounye a la, lè yo bezwen touye yon moun nan peyi Dayiti, sitou yon prezidan eli, premye moun yo tcheke, se moun swadizan ou tande k ap defann dwa moun. E depi w wè yo mete Pyè Esperans sou dosye w, ayayay, fò gen bra de bannann ou wi pou w pa tonbe. E mes chers compatriotes ou kapab swiv, lè yon jij sou yon dosye, rapidman w tande l kòmanse rrrr nan la repiblik, jij te pran lajan. E paske jij yo visye anpil. Paske si yo pat visye, yo tap gentan trennen misye mete yon kote. Paske w pa jij, ou pa fè pati de sistèm jidisyè peyi a, se nan dosye dwa moun ou ye. Kòman fè dosye kòripsyon ap trete nan yon peyi, yon seri de nèg ki vòlè materyèl, ki detounen materyèl leta, epi kounye a la, lajistis rele yo gentan ap Sa k pase w? Sa w genyen? Sa k pase w ki gentan, ki fè w gentan ap foure bouch ou a? Se paske jij yo visye. Donk tout jij visye sa yo mete ansanm avèk òganizasyon k ap pwoteje gang nan peyi a, moun sa yo nou sipoze pèp ayisyen ba yo yon afeksyon spesyal. Medam, matmwazèl e mesye m ap fè w konnen depi lè kannal la kòmanse konstwi, ayayay, gen plizyè remak moun nan Wanament fè. Depi yon bèl bout tan, gon seri de espas zèb pa t konn pouse ladan yo. Yo pa t konn wè bèt k ap mache manje. Ebyen, mes chers compatriotes, depi lè lespri konbit anime moun Wanament, e ki pral mache nan san tout Ayisyen nan peyi Dayiti tankou nan dyaspora, yo wè bèt kòmanse ap retounen nan espas la. Ti zwazo ap chante. Ayayay, lè yo di w dlo se lavi a pèp ayisyen. Se pa ti koze piti non. An nou gade videyo sa ansanm. Ok tas nou la nou yon pakèt ki bèt sa yo ye la ki bèt. Alò bon tout sa nap gade yo la depi gen nèg ki leve andeyò yap wè e mouton, kabrit epi anba a gen bèf e sa son bagay ki vrèman bèl lè nap gade wap wè se bò kanal la tout bèt sa yo ye. Ayayay. Avan, pa t gen kanal la, lè Kodevi te pran la, la te parèt tout yon dezè ki pa t menm gen anyen sou li, kraze. Gade bèt, gade bèt, mezanmi, gade bèt, mezanmi, bèl bagay wi, Taz. Men ou pral wè depi lè pèp la kòmanse fouye kanal la, kanal la fèt, e answit moun yo deside pran tè sa a, e vin gen lapli k ap plede tonbe, ou wè zèb ap leve anpil. E si w ap gade pou wè, jodi a w ap wè pa de bèt ki genyen k ap manje. Youn nan bagay mwen menm pou yon moun eseye konprann, se sa yo pa vle nou fè a. Yo pa vle nou. Ki nou k pa, ki yo k pa vle nou an? Nou pa deside fè l oubyen ki, ki yo? Toutotan n ap met nan tèt nou yo pa vle, yo pa vle, se menm jan ou gen paran w. Moun nan rete di w konsa w p ap janm anyen. Kòman pou w di m p ap janm anyen an? Sa w ye? Depi w leve, ou chita la w ap plede repete entèl te di m p ap janm anyen, entèl te di m p ap janm anyen. Pawòl la ap vin gon pwisans sou ou kareman wi. Olye w travay ou chita la w ap di entèl te di m p ap janm anyen, entèl, w ap just rete nan yon sèl espas. Tout sa w jwenn pou w fè, ou p ap fè yo paske nan tèt ou, Hein wap plede repete entèl te di m pap janm anyen. Fò nou sispann avèk dosye sa. Antre nan agrikilti. Paske depi n antre nan agrikilti, n ap tou antre nan elvaj la. N ap vin gen bèt. Paske ki sa t genyen? Nèg yo detwi nou nan kesyon bagay elvaj la depi lè yo te kòmanse touye kochon kreyòl, touye bèt nou yo pou ki rezon? Pou yo ka voye vann nou vye poul pouri. Nou wè sa enben kounya la ann ramase pye nou. Jodi a gade tout bèt sa gade la. Lè te gen peyi alepòk sou 1950 alepòk sou Divalye tout moun se ti vyann kabrit ti vyann bèf. Ayayay gason bon ti bèf ayy bon bagay wi gwo koze wap di la wi. Ti vyann kochon te konn manje men jodi a se vye poul pouri vye bay kochon nan bwat yap voye ba nou pou vin ba nou kansè. Wap byen gade gade lanati pou wè. E sa yo pa vle nou genyen an wi. Ouch gad on ti zèb pèp ayisyen ti zèb la vèt ou pa ta manje non m tap manje mouton vyann mouton an li yon ti jan dous ha gade guts ta manje kabrit humm gade m ta manje pèp ayisyen gad ti mouda mouton yo. E jodi a la depi kanal la fin fèt moun yo jwenn dlo pou yal wouze tè yo plèn maribawo wap wè peyizan yo. M pral achte 3 bèf pou m met wanament 3 bèf pèp ayisyen. Retounen nan elvaj retounen nan sa sa vle di mouvman kanal la e pa rete sèlman nan fouye kanal jodi a la fòk nou pran batay sa pou n ale pi lwen ansanm avè l pou evèy la fèt e pou tout moun ka wè sa k ap pase yo nou menm jounalis yo nou menm nou wè. Wi bèl bagay bèl bagay gason èske w wè jan Edwidge gen lespri koridò mesye. Èske w wè jan yon peyizaj bèl? Se sa wi yo pa vle nou fè a. Agrikilti, elvaj e pou ou menm se richès. Oh richès! Se li menm ki bon, youn nan bagay yo te konn di alepòk, bèt se te kanè bank peyizan. Egzakteman. Pou yon peyizan lè l gen kòb li, li pa al mete l labank. Non. L achte plizyè bèt li lage. Efektivman, l achte poul, l achte kabrit, l achte kochon, l achte bèf. Se sa k fè, ebyen frè e sè byeneme, lè ke w pral mande men on fi, kay paran l ou debake ansanm avèk nenpòt 5 papye bèf, papye tè, humm, plizyè milèt chaje ansanm avèk bòk, lè m di w bòk la, ti bannann ou, e chou, e konsa yo rele yo bòk, ou konprann, ansanm, pwovizyon, ti kabrit, bèbè, poul. Se bèl bagay wi lè w leve le maten pou fè kit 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 epi w gade lakou a. Lakou a gen plizyè koulè, pil poul. Wouch, ou santi w gran fanm. Wi. E bagay ki bèl wi lè w leve maten w tande se wen, wen. W ap gade pa kouran pla kochon. Sa son bon peyizan. Mwen se nèg sa yo m tonbe damou pou yo. A se nèg la ka vini e nèg pa bor isit se koken yo ye. La ale nan bank lan l peye direktè bank lan. Li fè l sot on fich pou li. Fè konnen l gen konbyen milyon sou kanè l. E poutan l pa gen. Wi. Nèg la ka nan vòlè la epi l vini l di w li gen tan konbyen. Se tande w tande Kanada pran sanksyon kont li. E pou menm ou pa ka manje non. Men lè se peyizan ki debake lakay ou ki gen kabrit ki gen ou wè bèf la ou wè kabrit la. Wi ou wè yo. Lè w lakay la ou wè poul yo. Haan atche lavi sa o mwen m kontan. Peyizan m renmen ann ale. Lè yo vini avèk kesyon zòn franch, E nèg yo vini pou y ap plede mete faktori tout kote, fè peyizan al nan faktori. E answit, nèg yo kraze agrikilti, nèg yo konn sa pou yo fè. Jodi a ou menm antanke jèn gason, ou te ka gen kèk lajan k ap antre nan men w la. Ou al chache mete l yon kote. Mete l nan sou yon kanè epi tou pou lòt gran bòs al pran, al envesti ansanm avè l. Men tandike, si w andeyò antanke jèn gason entèlijan, ou gen yon bon ti kòb ki antre nan men w, w ap ret antre la ou lage konbyen mouton w lage l nan lanati la pou vin manje. Lè sa kòb ou a, avèk, pa egzanp, a 100 dola ameriken, yon egzanp wi, ou ka achte yon mouton. Èske w konnen si ou se yon nèg ki gen chans, pandan 10 zan ou konn konbyen mouton w ap genyen? Ah monchè w ap gen anpil mouton. Pase mwen menm mwen m sonje m achte yon ti kabrit. M achte yon ti kabrit pèp ayisyen. M t achte ti kabrit la pou 2500 goud. Kabrit pa t chè konsa non. Lè w fin achte ti kabrit la, bon chans pou mwen, m al jwenn yon ti kabrit ras 3. Raple w, nan konbyen mwa kabrit fè pitit? Nan 3 zan pèp ayisyen, m gen plis pase 9 kabrit. Ou plen ansanm avèk kabrit. Haan. Donk, lè ke w gen tout kabrit sa, ou ka vann yon kabrit, ou ka manje kabrit, ou ka fè sa w vle ansanm ak kabrit, w ap vann kabrit, w achte bèf. Wi, w ap vann bèf ou fè kay. W ap achte tè. Se bèl bagay. Mwen menm mwen renmen peyizan. E pa moun ki nan vòlè. E pa moun ki bezwen rich yon sèl jou. Ap vòlè nan leta. Ti vòlè sa mwen pa vle wè yo. Pandan w wè ou wè jan w envesti, ou achte yon ti kabrit. Dèfwa gen lè w jwenn yon kabrit ki gen bon pòte ki ka ba w 3 pitit. Wi gason. Sa vle di ou ka ret achte yon manman kabrit pandan 1 an. Wi. Ou gen 3 kabrit ki vin miltipliye. E lè se kochon an menm, lè yo te di kochon se kanè bank peyizan, te bagay serye. Lè w gen yon kochon, dèfwa gen de kochon tèlman bon, l konn fout ou 12 pitit pa. Wi 15 pitit, 18 pitit. Kochon! Ane, 14 pitit pa ane wi. Ok. Kounye a la, si yon moun ta gen tout mouton, kabrit sa yo nou ap gade a la, si se ta pou yon sèl moun, donk moun sa se yon moun ki rich. Oh! Mezanmi. Moun yo fè nou konprann boujwa, sa yo rele boujwa a mal. Lè w ap defini boujwa a, boujwa se ensemble des habitants de bourg an Frans. Men lè w t ap pale de boujwa, moun sa yo kisa yo te ye? Se moun ki te nan elvaj, ki te nan agrikilti, se gran kòmèsan yo te ye wi. Wi, lakay mwen yo rele yo gran plantè. E pou pale de boujwa, e moun ki gen pwopriyete wi. Wi. Si w rete w al travay, e pitit boujwa w ye wi, w ap travay nan bank, w ap travay bagay, lè sa a ou se moun k ap travay ak moun ki gen pwopriyete menm, ki gen afè pa yo. Pa egzanp, moun yo konn rele grandon nan andeyò yo. Si w wè si tout sa a se pou yon moun li ye, Ou se yon moun sa se yon grandon li ye, paske li gen tè a e l gen bèt. Se lajant la. Ay! A yo di, e kòmsi ou ka vin kote m la, m ret parèt, mwen di, a, pran, pran sa, pran sa, pran sa, m gentan gen nenpòt 2, 4, 5 mil dola ameriken la wi. Olye ke w pran yon lajan, w al mete l chita nan yon bank epi gwo zotobre menm ap fè lajan an mache. Wi, e sa wi. Yo pran lajan y ap fè l mache epi kounya la, ou fin pase mizè w al mete l nan bank lan. Lè w al chèche lajan w, yo ba w 50 dola ladan. Yo ba w, yo ap regle koze yo ansanm avèk lajan w nan. Yo ba w 50 dola ladan. Si w fòse w pète diskisyon pou yo ba w lajan, yo kidnape w sou tèt lajan w nan ankò. Achte kabrit, achte poul, achte bèf. Y ap fè lajan sou tèt ou, si y ap ba w ti pousantaj. E dèfwa, Ayiti tèlman enferyè, ou kwè si w fè yon kanè bank ameriken la, tonnè boule m, 100 dola w ka pran, 200 dola w ka pran. Kòb ou wi! 200 dola ameriken w ka pran. Bravo pitit gason m, kontinye fè ti kabrit ou. Ou pa ka pran plis. Enben ke sa mwen, m gen kòb nan men m, olye m t al mete l labank m al fè tenten sa, m t ap ret pran kòb mwen m achte pil bèt. E se sa wi pou tout peyizan yo kontinye fè. Ok, yon mesaj pou yon moun ki ta vle envesti, èske w ap ankouraje li envesti dan lelvaj, dan lagrikilti? Sa klè, youn nan bon bagay, depi yon moun ou gen tè, ou gen yon espas, ou gen yon espas, depi ou gen kòb nan men w, envesti nan elvaj, envesti nan agrikilti. Youn nan egzanp ki pral, youn nan bagay ki pral avantaj pou ou, lè w envesti nan agrikilti, ou envesti nan elvaj, ou gen bèt, lajan w p ap pèdi. Wi e non sèlman sa tou ou ede lòt moun nan zòn nan, pase lè w gen 5 kabrit ou pa ka jere tout pou kont ou, ou bay yon lòt ou di, ebyen gade kabrit sa pou mwen. Lè w bay yon moun gade kabrit la, lè l fè 2 pitit, youn pou ou, youn pou li, ou toujou gen manman. E konsa wi lòt la gen kabrit, epi ou menm ou gen kabrit, epi ou kontinye ap ede lòt nan kominote a. Bèl bagay. E pa touye w vin touye bèt yo pa egzanp, jan moun yo, m pral moutre w youn nan kou yo fè. M konn ap rale egzanp sa, m di w yon nèg, M pa gen pwoblèm yon moun jounen jodi a, nivo de povrete sa fè w pran moto non. Men depi yon jèn gason ta pran moto andeyò rete, paran w ta gen tè, ou ka milyonè si w vle. Wi. Ou wè yon nèg ki gen yon moto, si l deside di l ap met 50 dola yon kote chak jou, pandan 1 an l ap fè 18 250 dola. Ayayay gason. Donk lè w gen kòb sa, sispann al konyen ti fanm, bouzen, fè tenten, pran kòb sa achte bèt mete yon kote. E m ba w garanti, aprè 1 an gad kisa l ye. Se youn nan grenn bagay nèg yo fè nou. Nèg yo fè nou vann kabrit, vann bèf, vann tout bagay pou n achte moto. Lè w al achte moto, se vre w ka fè kòb, ou fè ti kòb la rapid, men 100 goud, de twa w ap fè rapid, men kanmenm nan kouri moto ou ka wè w fini kokobe. E pou lè sa n pral gen yon jenès kokobe. Lè w al lopital, majorite moun ki fè aksidan se moun. Wi, moun sou moto gason. Ki sou moto. E jodi a nèg yo touye elvaj la, yo touye agrikilti a pou nèg yo pran moto al fè nenpòt bagay kounye a ki moun k ap byen fonksyone se Boulos, paske se Boulos ki k ap vann moto. Efektivman. Se Cherif Abdala, se boujwa yo k ap vann moto men alepòk e nou k t ap vann bèt. Ou wè bagay la? Yo fè nou sòti nan sispann vann bèt nan mache yo. Te gen yon epòk lè yo di w premye me, yo di w lè w wè leve lè maten, peyizan ap desann a bèt, desann la pou moun vin achte poul peyi, kabrit, sa yo pou vin achte. Lè sa ou menm, ou se pwopriyetè, ou gen afè w ap vin fè kòb. Men jodi a, kòb ou yo, yo fè w vann tout bèt yo, vann tè, w al achte moto. Kounye a w vin tchoul. Wi, egzakteman. Donk kounye a la, lè yo vle yo bloke gaz. Donk, yo ba w de 3 mil goud pou al manifeste, se sa wi. Men lè w gen ti bèt ou anba raje a. Hum? W ap regle koze w, kote nèg pral jwenn ou pou l ba w 1000 goud pou al manifeste? Li pap ka jwenn ou pou l ba w 1000 goud pou al manifeste. Bon, w gen kabrit ou ap jere. Ou gen poul ou pou bay manje. Imajine w fò bay poul la mayi, donk fò kontinye plante latè. Lè w gen kochon an, dèfwa, fòk ke ou bay kochon an mayi. Yo konn melanje l ansanm avèk zaboka. Èske w wè, pèp ayisyen, tout bagay yo, youn antre nan lòt, wi. Pase, bon m eksplike w. Lè w ap fè elvaj kochon, fòk ou plante pitimi, fòk ou plante mayi. Pou site sa yo sèlman. Donk, lè gen zaboka tou, ou melanje zaboka ansanm avèk mayi. Ou met mayi a tranpe, ou melanje l ansanm avè l. Epi, ou bay kochon an. Men, kounye a la, pa bliye, toutotan ou kontinye ap gade kochon, w ap kontinye plante zaboka toujou. Wi, w ap kontinye plante zaboka paske w konnen Pye zaboka sa, l ap grandi, l ap granmoun, sa ka rive gon maten l sèch, men w gen lòt pye, epi w stil kontinye ap gade kochon. Epi fimye sa w ap jwenn ni, pase lè w gon pak kochon w jwenn bon fimye, frè e sè byeneme. Lè w pran fimye ki soti nan pak kochon, w al plante yon ti pwa, ayayay, pwa donnen! Ou ranmase kaka kabrit, lè w gen cheval ou, cheval sa l ap poupou se zèb frè e sè byeneme, ou ranmase yo pou fè konpòs. Ou pral plante chou, ou pral plante kawòt, ayayay. Bèl bagay nèt wi mes chers compatriotes. Bèl bagay, bon bagay. Lè ke w gen pil poul ou nan lakou, piyanp piyanp se bèl bagay lè w leve yon maten ou di, ebyen ou pral achte pwa pou ke ou kapab plante pou fè jaden. Ou fè kit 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 epi ou pran 5 poul byen gra. Pen pen, lè w pase nan katye a poul se kwek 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 kwek, panye w nan tèt ou. Gon jan yo konn mare poul yo. Ou mete 4 poul nan ponyèt sa, 4 poul, 8 poul. Gade nou, ou konsa epi ti kòbèy ou sou tèt ou, ayayay, viv Ayiti. Ti kòbèy ou sou tèt ou, epi 8 poul chak, 4 4 nan chak men epi w ap rantre nan mache a. Lè konsa depi nan wout ou jwenn madan Sara, konbyen w vann ti poul sa, w ap fè pri. Gen lavant, gen afè. W ap vann poul. Yo ba w tèl pri pou poul sa w di non w pap bay li. Epi w avanse pi devan jiskaske ou vann poul yo epi ou fè pwovizyon rantre lakay ou. Èske w konprann bagay yo? Donk, yo retire tout sa yo vin redui w pou ap plede mande. Yo fè w tounen parazit. Yo met gang tout kote, anpeche w plante, anpeche w gade kabrit, anpeche w gade kochon. Anpeche w gen poul. Ebyen mèt gang yo mes chers compatriotes. Moman rive pou ke nou fini ansanm ak yo. Kite m rakonte w istwa. Gen de moun, frè e sè byeneme, richès yo kòmanse konsa. Swa ansanm avèk yon ti poul, swa ansanm avèk yon ti kabrit. 3 zanmi ka al wè yon zanmi ki malad. Tande byen wi. 3 zanmi ka al wè zanmi an k malad la epi ou konnen an pwovens lè ke w al wè yon moun lakay li, li pap kite w ale san ke l pa ba w yon bagay. E sa k fè m renmen al pase vakans. Yo p ap di w yo pa gen anyen pou ba ou. Menm yon pòt pwa yo ap ba ou, yo ap mare l nan yon tèt sak zòrye, se konsa yo fè l. Yo mare l nan yon tche sak zòrye, pèp ayisyen, epi yo ba ou l. Yo gon jan yo al chache vantrès bannann, yo mare 6 grenn ze ladan yo ba ou. Yo ap ba ou de twa militon, yo ap ba ou de twa tèt chou. Wi, pou yo voye w ale, yo p ap kite w ale de men vid. M renmen peyizan. Ebyen, mes chers compatriotes, ebyen, zanmi yo kale, ou wè zanmi an k malad la, zanmi an ba yo chak yon grenn ze. Donk, lè ke li fin ba yo ze, nèg yo rantre lakay yo. De lòt yo bouyi ze yo a, yo manje. Men gen youn li menm, ki te gen poul li, li make grenn ze a. Li mete grenn ze a kouve an bon poul. Bon chans pou li, lè ze a kale, s on ti poulèt poul li fè. Kounye a ti poulèt poul ap grandi, ti poulèt poul li vin rive nan moman pou l pran kòk. Lè ti poulèt poul pran kòk, epi l kòmanse ponn ze. Ti poulèt poul ap ponn ze. Epi ti poulèt poul vin fè pitit. Misye fon jan l make tout ti poul yo ansanm avèk yon sèl ti koulè kòd. Manman poul kontinye pran kòk, l ap fè ze, epi pitit poul li menm kontinye pran kòk tou, y ap fè ze, y ap fè ti poul. Misye vin gen anpil poul. Misye vin vann poul, l achte kabrit. Lè l fin vann poul, l achte kabrit, lè l vin gen kabrit, ane ap pase, li vann kabrit, l achte bèf. Oh! Gen youn nan zanmi yo, lè l tande grenn ze zanmi an te ba li a, l achte kabrit, l achte bèf. Ebyen, mes chers compatriotes, li rele lòt la lajistis pou l separe byen ansanm avè l. Li te fin vale grenn ze pa l la. Li rele l lajistis. Ebyen, mes chers compatriotes, lòt la di, pa gen pwoblèm, m prale lajistis avè w. Ebyen, mes chers compatriotes, sa misye fè jou jijman, tout moun gentan la, yo ap swiv yo pou yo konnen kòman jij la pral tranche dosye a, paske chak nèg te gen grenn ze pa yo, ou menm ou manje pa w la, epi kounye a la, ou vle pou lòt la separe pa l ansanm avè w. Misye fè yon jan, li rive nan tribinal la a 11 è. Kounye a la, jij la di, men sa k pase kote w te ye ki fè w rive tou swe, tou bouke? Misye rive tou santi lafimen sou jij la. Jij la mande, sa k pase menm? Poukisa se konsa w debake sou mwen? Ki kote w te ye? Ebyen, mes chers compatriotes, misye di jij la konsa, eskize m wi jij, ou konnen, an pwovens yo toujou ap di w jij. Eskize m wi jij. Depi maten m leve, m t ap bouyi mayi pou m al plante. Jij la di, kote w jwenn koze sa? Kòman bouyi mayi pou w al plante a? Kòman yon mayi ki fin bouyi, jèm nan mouri ka leve? Kounye a di jij la konsa, si mayi k bouyi pa t konn leve, ze bouyi pa ta ka achte kabrit, pa ta ka achte bèf. Jounen jodi a pou yo rele m nan tribinal. Jij la tou klase dosye a, li di lòt endividi a rantre lakay ou, si w tounen vin enmède m la ankò m ap mete w anba kòd. Paske se vre, si w te bouyi ze pa w la ou manje, kounye a w pa ka vle lòt la pou l separe l avè w. Donk frè e sè byeneme, yon grenn ze kapab pèmèt ou vin gen anpil lajan. Fò w gen pasyans e tou fò w konn kòman w ap jere l. Gen de moun ki ba ou yon grenn ze, ki ba ou yon ti poul, ki ba ou yon ti kòk, li ba ou l avèk anpil benediksyon. Gen moun ki ba ou yon gode pwa, ou sere gode pwa sa, w al plante, gode pwa sa fè 3 mamit. 3 mamit pwa sa ou plante l li fè 9 mamit. 9 mamit sa ou plante l li fè 27 mamit. 27 mamit sa ou plante l li fè 81 mamit. E gade w gade. W ap fè pwa, w ap fè lajan. Antouka, pa ezite plante latè, paske latè, mes chers compatriotes, se pi gwo richès nou genyen. Donk, frè e sè byeneme, li enpòtan pou konprann gon seri de moun ki disparèt ansanm avèk materyèl leta, tande byen. Yo fin pran materyèl la, yo regle koze yo ansanm ak li. Se nan travay, se nan konstwi kay yo, se nan fè biznis yo ke materyèl la kraze. Epi apre sa yo di w, men ni la wi, se pa mwen menm, leta, yo ap akize m, yo ap pèsekite m. Tande byen. Kòm etan done nou lanse revolisyon, revolisyon an sipoze fèt sou tout fòm nèt. Depi se nèg. ki te pran materyèl Leta, ki te regle koze w ansanm avè l. Li kraze, w al lage vye ma yon kote oubyen w vòlè bon pyès ladan w al regle koze pa w. Pèp ayisyen bwa kale, bwa kale l ye fò nou pwòpte peyi a. Fòk nou pwòpte peyi a. Nèg ki gen materyèl CNE nan men w, ou leve l w al regle koze w, ou kraze l, ou vòlè pyès ladan. Apre sa pou ap vin djèbèdè, djèbèdè bay moun. Imedyatman nou fin fè sa nou gen pou nou fè, nou fin detwi gang. Nou gen sekirite, ebyen kounye a la n ap pati nan mouda senatè, depite, minis, majistra ki vòlè materyèl leta. N ap ba yo sèlman 24 è tan pou yo pote materyèl la tounen. Nou fò n fini ansanm avèk dezòd sa nan peyi a. Nèg la pran materyèl la, l kraze l, li manje l, li kole dan l ladan. Epi apre sa l ap vin è è è è è kou ULCC soti rapò se pèsekisyon. E tandiske materyèl yo pa la yo kraze, se pa travay peyi a yo fè, se pa wout ki fèt. Humm se pa pwòpte peyi a pwòpte, peyi a sal pase peny ti dan, epi tout biznis senatè, depite, minis, tout afè yo ap byen mache. Ak materyèl leta yo regle koze yo. Materyèl la kraze nou pap pran l kraze nan men w non, w ap ranje l w ap pote l vini. Paske l te bon pou ou, ou pran l w al regle zafè w, ebyen w ap ranje l pou pote l vini. Depi nèg la te gen materyèl la nan men l, li fin manje l apre sa l ap vin djèbèdè ba nou, bwa kale nan mouda vakabon an. Nou pa nan rans pèp ayisyen. Paske nou pa ka nan yon peyi tout la sent jounen pou n ap rekòmanse, pou n ap achte materyèl. Tout la sent jounen pou n ap rekòmanse, rekòmanse, achte, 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 achte. Chak ekip ki pase yo manje l epi se fini. Sou pretèks byen leta se chwal papa. Pa p gen betiz konsa ankò nan peyi a. Ou te pran materyèl la, w al regle koze w, li kraze nan regle koze w, w ap ranje l remèt. Bwa kale nan mouda vakabon. Pa gen blag nan bagay yo. Medam, matmwazèl e mesye, tande m byen, divès anplwaye MTPTC nan Nip tanmen yon lòt mouvman pwotestasyon mèkredi 10 janvye 2024 la kont nouvo direktè Pierre Ducarme ki gen pou ranplase direktè Maxime Saintil nan tèt biwo sila. Pwotestatè yo ki menase fèmen biwo a denonse fason y ap transfere direktè Maxime Saintil yo estime ki t ap byen travay nan bak enstitisyon an. Nou envite w koute reyaksyon youn nan anplwaye sila yo ki te pale nan mikwo Henri Claude Clercin depi Miragwàn, mes chers compatriotes. Henri Claude. Nou di laprès mèsi paske li avanse pre nou nan kad dosye lameri ki mande nou pou nou kite espas sa ki la. Oh sa se dosye lameri, mwen poko jwenn videyo a men nou kapab kontinye ansanm avèk. Nòmalman nou menm ki la, nou se mekanisyen, nou gen biznis nou la. Nou te Kafou Dèriso avan, lè yo t ap fè plas Kafou Dèriso an. Majistra a te pran desizyon li te leve nou, li te bay nou chak ki la yon papye pou l leve nou, li mete nou nan stasyon bèk. Si jamè yo vin a yon lòt desizyon pou yo leve tout konntenè ki la yo, yo mande, kòm yo mande l deja, nou pa gen pwoblèm pou ke l leve nou. Men, fòk lameri ba nou espas definitiv pou ke nou peye lameri, nou pa gen pwoblèm pou nou peye lameri pou nou mete konntenè yo. Paske ann imajine w, nou chak ki la, nou gen pitit, nou gen madanm. Fòk nou manje. Se la a nou fè aktivite nou pou nou manje. Si lameri di nou leve, nou pa gon kote pou n al mete biznis nou, ki sa l di nou fè? Hein? Ki sa l di nou fè? Nan jan peyi sa ap dewoule la a, si nou leve la a, n al mete konntenè nou yon kote ki pa menm gon kas sekirite, si nou mete l la a, lameri responsab tout sa k ap pase demen. Nou pa gen pwoblèm pou ke nou leve. Kòm yo te di nou 3 janvye, se dèle pou ke nou kite espas la. E jan yo te di l lan, paske fòk nou kite espas lan. E paske majistra te di nou konsa, se san lòd li nou annèk vin depoze bagay la, e lè nou konn ap depoze biznis, n ap fè biznis nou, nou annèk vin mete l, se nòmal pou nou leve. Nou pa gen pwoblèm pou nou leve. Humm ala traka pou lave kay tè papa. Donk, medam, matmwazèl e mesye, jiska moman m ap pale ansanm avèk ou la a, sè ke wout nasyonal nimewo 1 an rete bloke nan nivo Akayè. Donk, depi yè l te bloke, ebyen jounen jodi ankò, sitwayen yo leve yo jwenn wout la barikade, koze yo pa piti. Raple w se aprè yon voice yo te fin resevwa ki soti de yon gang ki rele Ti Bab k ap dirije nan zòn Monwi. Donk, si nou pa leve bonè, Akayè ka rantre nan lis teritwa pèdi yo wi. Bon, nou pa ta swete sa. Gen dirijan Fwon Nasyonal Òganizasyon Rezistans pou yon Ayiti Stab ak Demokratik, Rosemond Jean, fè konnen batay Guy Philippe angaje l ladan kont ensekirite a leve plim sou do dirijan òganizasyon k ap defann dwa moun, an patikilye Pierre Espérance k ap egzije arestasyon l. Daprè militan politik la, defansè dwa moun sila yo ap atake Guy Philippe. Pase se de rapò sou ensekirite ak destabilizasyon yo viv. Rosemond Jean te pale nan mikwo TAC 509. Batay ke kòmandan Guy Philippe lanse kont ensekirite ki leve plim sou do Pierre Espérance, se paske moun yo, yo viv de sistèm nan. Gon pakèt moun k ap viv de gang yo. Gon pakèt moun ki viv de rapò. Yo viv de enstabilite a. Sa vle di chak fwa gen enstabilite, se sou baz rapò yo peye moun sa yo. E otan ke gen enstabilite, otan ke gen latwoublay, otan ke gen boulvès, otan ke gen pèsekisyon, ebyen, òganizasyon swadizan, antre parantèz, sedo lidè de dwa zimen sa yo, yo pran plezi pou y ap pwodui rapò, voye sou mache, sou mache entènasyonal la, paske yo vann yo al vann rapò yo, e se de, se revni rapò a ki nouri yo, se revni rapò a ki nouri pitit yo, se revni rapò a ki nouri madanm yo, sa vle di yo viv de rapò a, yo viv de enstabilite a, e se sa k fè chak fwa ta gon gwoup moun ki pran inisyativ pou vin konbat sitiyasyon ki la a, ou pa bezwen pè, w ap gen moun sa yo anfas ou. E se sa ki esplike jodi a, ou wè Guy Philippe genyen yon ansanm de moun anndan sosyete a ki kanpe anfas Guy Philippe. Men tankou nou di, se pa anfas Guy Philippe yo kanpe, se anfas peyi a, se anfas pèp ayisyen, paske se tout peyi a jodi a ki di yo pa kapab ankò nan sa yo ye la. Guy Philippe sèlman vin pote yon boustè. Guy Philippe sèlman vin ranfòse paske l pa t la. Guy Philippe, dayè, m tande Pierre Espérance mande pou arete Guy Philippe. M pa kwè ant Guy Philippe e Pierre Espérance ki gen òganizasyon de destabilizasyon peyi a, ki gen òganizasyon ki patisipe nan sa yo rele ensekirite, ki patisipe nan yon seri de plan. Paske lòske yon dirijan dòganizasyon dwa imen ou afilye nan CIA, misyon CIA atravè lemond, kèlkeswa kote ajan CIA a ye, premye misyon l se destabilize leta kote l ye a. Otrefwa, Avan nou dezyèm òd, nan nouvèl òd mondyal nou vin genyen an, lontan nan ansyen òd mondyal la, nèg yo te konn itilize lame pou fè koudeta pou jete gouvènman. Jodi a, avèk sa nou rele nouvèl òd mondyal la, nèg yo pa itilize lame, se yon ansanm dòganizasyon mafyozo ke yo kreye, epi yo pran pwòp pitit peyi a, yo transfòme yo an sa nou rele espyon, yo vin ap jwe yon sèvis despyonaj ke yo bay yon tit de dwa imen. Paske si efektivman jodi a se òganizasyon k la yo, se de òganizasyon ki t ap defann dwa moun, m kwè se jodi a ki t ap gen rapò sou tab la. Se jodi a nou te, pa gen, jounalis pa t ap ka konte kantite rapò masak. Gade sa k pase Dèlma 19. Prè de 9 a 10 jenn gason mouri. Pa gen okenn rapò, pa gen anyen k di. Nan Pible la avan yè swa. Yo tiye prè de 7 jenn gason. Yo koupe tèt, gen tèt yo jwenn koupe, yo ouvè yo, pran fwa yo. Sa pase inapèsi, pèsonn ou pa tande okenn moun di anyen sou sa. Gade byen reyaksyon k genyen pa rapò avèk prezans Guy Philippe. Ò, men Matisan, nèg yo pran, Maryani, nèg yo pran kontenè, yo koud wout la. Pa gen okenn mobilizasyon k fèt. otou de Leta, otou de pèsòn moun, pou yo ta di, enben, moun k ap sot nan Leyogàn, moun k ap sot Tigwav, moun k ap sot Grangwav, si yo gen timoun malad, si yo gen moun y ap mennen lopital, si anbilans ap pase, kisa, kot Leta? Humm! Bagay yo pa piti non pèp ayisyen. Leta pa la. Dirijan Fwon Nasyonal, Òganizasyon Rezistans pou yon Ayiti Stab ak Demokratik, Rosemond Jean denonse dirijan òganizasyon k ap defann dwa moun, an patikilye, donk, pwotektè sitwayen an ki fè silans sou fason Ebyen ekip Ariel Henry a ap toupizi popilasyon. Militan politik la plede an favè yon revolisyon anndan peyi a daprè sa li di se PM Ariel Henry ki anpeche popilasyon an bay tout moun ki kont li yo bwa kale si l bay tout moun ki kont li yo bwa kale donk si ke l pa demisyone bagay la ka pi tris nan jou k ap vini yo la. Lè OPC Renan Hédouville pa t ko gen rapò avèk Ariel Henry, OPC di l pral pote plent o nivo entènasyonal paske Ariel Henry patisipe nan asasina Jovenel, fòk kominote entènasyonal li prale kote kil fo. Wi, kote Renan Hédouville vre? Jan mesye sa t ap voye! Mesye a se flè, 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 wi l prale tèl kote, pwotekte, kote? Li pa pwoteje sitwayen ankò? Gade jan nèg yo ti vòlè mesye. Mwen depi m kwaze avè m ap di yo ti vòlè. Ti bandi anba ti vant. Nèg yo koken pase machann lèt odikap wi. E nan Hedouville te fin fou nan la repiblik, li prale o pi wo nivo, li pral pote plent, asasina prezidan pap rete enpini. Kote? Lap manje zo kay Ariel. Li konn kote pou l ale. Ariel Henry fon delegasyon, li rantre nan OPC, li tou soti a lang pwotektè a. Wi, trennen lang ni atè. Pwotektè a pa gen lang. Pwotektè a pa denonse ankò non. Pa gen ensekirite pou pwotektè a. Li tou soti a lang ni. M pa ka di w se a kouto l t ale, m pa ka di w se a manchèt l ale, si a rach l ale, a kisa l ale, depi jou Ariel. Lang pwotektè a ap lanbe! Yo ap lanbe! Rosemond. Depi w pa tande yo lanbe, yo ap lanbe. M pa konn kisa men yo ap lanbe. Henry rantre anndan OPC, li koupe lang Renan Hédouville, pa janm gen denonsyasyon pou krim, pa janm gen denonsyasyon pou kesyon asasina Jovenel Moïse, pa, Renan Hédouville te di nou li pral, li pral pote plent o nivo entènasyonal, se kòmsi entènasyonal la tou fèmen, alòske òganizasyon yo, yo gon misyon, sitou lòske, lòske ou pale de sa yo rele pwotektè di sitwayen, lòske ou pale de pwoteksyon sivil, lòske ou pale de OPC, Kòman pou ansanm òganizasyon sa yo la, yo gen prèv pètinan, yo gen prèv palpab ke se Leta menm, se gouvènman menm ki restore terè ki genyen nan zòn metwopolitèn nan pou anpeche manifestasyon, pou anpeche mobilizasyon fèt, paske yo te di pase pou yo pa kenbe pouvwa, yo pito redwi pouvwa an sann. Ebyen, jodi a pou n ta gen yon moun, pou n ta gen de fanm ak gason ki di non bagay la pa ka la, tout moun nou te genyen, restoran fèmen, otèl fèmen, yo pa mande moun ki t ap viv nan otèl yo konn peye lekòl apati de otèl, sa yo fè, plaj fèmen, yo pa mande moun ki te konn viv apati de plaj, ki peye lekòl pitit yo apati de plaj, sa yo fè. Lansanm de dyaspora, nou mete tout deyò, epi nou antre nan yon pratik, Leta, nèg ki nan gouvènman antre nan yon pratik vòlè byen moun yo, 1, vòlè byen yo, vòlè kay yo. Lè yo fin vòlè byen, vòlè byen moun yo, yo idantifye fanmi moun yo, yo kidnape yo. Tout se dyaspora ankò ki pou chèche lajan, pou voye lajan pou kidnaping. Ou pa ka soti pou di m, m pa ka pran machin pou di w ap rive la Leyogàn, sa pa di anyen. Ou pa ka pran machin pou di w ap rive Kwadèboukè, sa pa di anyen. Sa ki pi grav revelasyon m pral ba nou la, mesye dam. Gon batay ki genyen ant Vitelòm e Lanmò 100 jou. Èske n konnen se gouvènman an ki ranfòse Lanmò 100 jou pou goumen avèk Vitelòm, paske li okouran Vitelòm ap fè demach pou rantre nan opozisyon kont yo? Se gouvènman an ki ale, yo antann yo, polis ap frape lonbò, epi baz 400 mawozo, Lanmò 100 jou, ap avanse sou Vitelòm, poutèt kisa? Paske yo di Vitelòm nou pa fin konte sou li, paske Vitelòm pa t nan bagay, kounye a Vitelòm anfas nou, si n pa ba l okipasyon, li pral chèche gras nan men nèg k ap goumen. E depi lè a, se, sa vle di gon manèv, gon, se yon konplo. Nou menm nou vin di, 1, pou nou fini. Pierre Espérance, n ap di w byen. Sa k ap vin sou Ayiti a, sa k ap planifye pou retire Ariel sou pouvwa a, pa gen pèsòn moun ki ka kanpe l, sèl Ariel Henry ki ka kanpe l. Sèl Ariel Henry ki ka anpeche sa k ap vini pou yo a vini. Paske tankou m te di nan yon emisyon, si ekip Ariel Henry a pa saj, popilasyon nan jou k ap vini an pral trè mechan anvè yo menm. Bwa gen pou mare, frè m. Zen an gen pou pete, sè m. An pral gen zen nan la repiblik. Mes chers compatriotes, tande m byen, se moman pou n fè yon kout pye nan lajistis, pase koze yo anpil. Manda plizyè jij nan tribinal premye enstans Pòtoprens rive nan dat yo pèp ayisyen, nan mwa janvye 2024 la la. Pami jij sa yo, ou jwenn Walter Wesser Voltaire ki sou dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, ou jwenn Marthel Jean Claude, ou jwenn Alduniel Dimanche, ak divès lòt. Ebyen pèp ayisyen, tribinal premye enstans Pòtoprens, riske pou se sèlman 3 jij ki rete an pòs. Bon, yo pa t ap regle anyen tou. Donk, gouvèneman ap prepare li pou l renouvle manda sèlman jij Walter Voltaire. Bon, ou konnen dènyeman l t al bwè ti diven li ansanm avèk Ariel Henry lakay li. Eee, tout lòt yo silvouplè, yo p ap renouvle manda yo. Enmède sante moun. Tankou jij Alduniel ki mete plis pase 30 manda deyò. Han? Kont ansyen prezidan, ansyen premye minis, minis palmantè, yo p ap double manda l, a vle di, rapò a kanpe la. I love my country! Non, c'est intéressant le pays. C'est très intéressant. Très intéressant. E pa etonan yo voye Voltaire ale, paske mwen m di nou pa bò isit. Jij yo se eskal yo fè nan dosye. Monte desann, monte desann epi yo voye l ale, yon lòt vini, y ap rekòmanse ankò. N ap fè tan pase. E konsa peyi a fonksyone, nou konn sa deja. Mwen pa gen anyen k ap etone m nan peyi Dayiti. M konnen nou kòman nou fonksyone. Se mwen menm, se nou menm tou. Mes chers compatriotes, se moman pou n fè yon kout pye nan Wanament ankò yon lòt fwa, fòk mwen di ou, èske genyen nan nou la ki konnen zòn sa a, ki rele Boujo? Bèl ti kote wi. Nan zòn sa a, frè e sè byeneme ki twouve l nan Wanament, nou te gen chans fè yon kout pye, pale ansanm avèk kèk peyizan k ap travay latè. Donk, akoz pwoblèm dlo, Ebyen frè e sè byeneme yo pa sispann pèdi sa ke yo plante. Ebyen avèk kanal la kap konstwi a, sitwayen nou te pale ansanm avèl ki se Jasmin li deklare se yon delivrans. An nou tande deklarasyon l nan mikwo tak 509. Gadon tè, tè a vèt, zèb kòmanse pouse. Bèl bagay. Nan konsa. Kounye a, le moman kanal e masak la ap fèt la, l ap yon avantaj pou nou. Paske le moman kounye a, lè mesye yo kapab gen pwoblèm pou dlo, kounye a l ap kapab jwenn avantaj pou anba plèn Maribawo. Pou boujwa nou menm nan, n ap pral fè konsiltasyon pou nou met ansanm, paske nou pa gen èd pou sa. E nou menm abitan yo, n ap pral fè mwayen ke pou nou chache menm sak, met sab, oswa si nou ka achte kèk sak siman, nou pral fè yon ti baraj an mitan dlo a lè sa pou nou konstri pa nou an, pou nou kapab jwenn mwayen pou nou kapab konstri jaden yo, e sa ki ka fèt. Men nou gade la pa gen diri kounye a, kisa k pase dirèkteman? Enben se pwoblèm dlo ki koz pat genyen dlo e diri yo wi. Kounye a pandan se tan lapli te vin tonbe nou jwenn mwayen ti dlo. Kounye a la nou kapab fè semans pou nou kapab fè ti plantasyon men avèk kè sote. Paske defwa lè w wè lapli pa tonbe, nou pa gen kaptaj nan dlo yo vrèman, epi dlo yo vin soti, e yo vin cheche trè vit, epi sa fè nou konn pèdi jaden yo, epi li gen yon seri de vèmin, yon bèt yo rele kakòl, le moman nou konn fè pipi a diri yo, bèt sa depi dlo a vini, li tonbe ladan, epi lè w gade nou vin pèdi jaden an tankou se bèt 4 pye k ap manje diri a. Bon, talè, bon m di nou yon bagay, tankou jan de bèt sa yo ki konn lakòz jaden pèdi. Ki etid ministè agrikilti fè chak ane sou dosye sa? Ministè anviwònman, ki etid yo fè? Bon, pou sa n ap peye yo? Sa yo itil nou? Pase nan tout peyi, chak ane yo di w, ebyen, la gon viris, men ki medikaman, men ki nouvo bagay yo fè, ebyen, akoz de rechofman klimatik, men ki sa k pase, men nan peyi Dayiti ou pa janm tande yo fè yon mèd. Poukisa nou vote? E pa vote, bon, poukisa n ap peye yo alò? Pase se mete yo mete minis yo. Poukisa n ap peye yo? Poukisa n ap peye yo? Pase ou pa janm tande yo di anyen. Sitwayen an di w, ebyen, bèt tonbe sou jaden. Gon fenomèn kounye a la, e rete w rete w wè pye zoranj si ap blanch nan peyi a. Ou pa janm tande okenn etid fèt pou di popilasyon men ki prekosyon nou sipoze pran, men ki sa k pase. Yo ap touche lajan ou pa konn poukisa. Si nou pa konnen, n ap ka di se bèt, men le moman kounye a, yo vin pwodui yon pwazon, san lò nou jwenn li, nou tire sa ki ka tire yo tire, men se pa yon bagay ki fasil toujou tou non. Ou pale de kè sote, sa ki fè kè w sote la? Bon, paske le moman, rivyè yo konn kanpe konsa, yo chès. Lè nou fin fè semans yo, lè nou konnen nou pral plante nan bon tan, epi lè nou gade dlo yo vin cheche, epi nou vin pèdi semans yo, sa fè nou toujou rete bak. Wi. Ki sa ki koz dlo yo konn sèch la? Lapli oubyen? Pa gen lapli, lapli pa tonbe, sous dlo yo menm vin ratresi, epi sa fè kote ti dlo ap pase a, kanal yo pa trè pwòp, epi rivyè yo vin piti, epi yo pa ka kondwi byen. Nou toujou rete pèdi jaden yo tou. Dlo sal se yon dezavantaj pou nou, sa koz ke jaden yo konn pèdi? Wi, se sa, paske yon avantaj ki koz jaden yo vin pèdi, paske pa gen kaptaj. Ok, ok. Donk mentnan, plante diri, se ki avantaj ki gen nan moman an la, pandan lapli tonbe la? Bon, plante diri avantaj ke nou genyen an, nou jwenn bon dlo, nou plante diri a, epi kòm abitan lè nou gen timoun lekòl, pwòp tèt nou, lè nou plante diri a, epi li soti, nou vin vann li avèk lòt machann yo, epi nou jwenn ti kòb la, nou voye ti pitit nou lekòl, epi nou konstwi tèt nou tou. Ok, ou pale nou de plizyè tip diri ki genyen, diri 3 mwa, 3 mwa 15 jou oubyen 20 jou kisa. Nou menm se kiyès ke nou plante la? Bon, nou menm se nou konstwi diri 3 mwa a, ki yon plis yon avantaj pou nou, kòm abitan. Sa k fè sa? Paske li bon vit. Li bon trè bonè lè nou fè semans la. E nou fè semans lan dire yon mwa. Lè l vin gen yon mwa nan kare a. Nou rache l. Nou rache l. Nou fè traktè, fè tè a pou nou, nou vin plante l. E semans la avèk replante a, sa ka gentan dire nou 3 mwa 20 jou a. Epi nou gentan koupe l. Konstwi tèt nou. Ok. Pou machin, èske nou toujou konn jwenn machin pou vin raboure tè a pou nou? Bon, nou soufri anpil, sitou nan sezon sa. Defwa nou konn pran pi bonè pou nou te kapab fè travay jaden sa yo. Pou pa pwoblèm machin, nou vin soufri tou. Paske depi mwa la, m gen yon tè pou m kapab fè traktè fè. E nou pa ka jwenn traktè a. Chak parèt traktè a parèt, moun ki pi wo yo kapab gentan kapte l epi nou pa, nou toujou gen pwoblèm. Sa ki koz sa se sèl traktè ki nan zòn Plèn Boujwa a epi sa fè nou toujou ap soufri. Ok. Mentnan se konbyen kòb kounya la nou kapab lwe traktè sa? Bon, traktè sa li koute nou 1100 goud e pou nou kapab fè yon nòm e teren an lè n ap fè tè a, li gen yon bagay yo di talè. Kounye a, lè traktè a vini, li di konbyen talè jaden sa ye. Nou di l tan talè, epi chak talè yo nou peye yo 1100 goud. Ok. Kounye a li. Sa di 220 dola. Wi. 220, ok, ok. Donk, nou la, nou trè lwen la nan zòn Wanament lan la. Wi. Èske pa gen des agronòm, de moun ki konnen nan agrikilti, kapab ede nou jere ti bèt ou sot pale la, ki konn nwi jaden nou? Pa gen de moun ki vizite n la? Defwa, agwonòm yo konn pase, yo fè pwopoze sa ansanm avè nou. Bon, lè yo vire ale, e pa gen chwa. Nou menm nan, lè nou vin gen bezwen pou li, nou konn ale nan boutik kote yo vann yo a, nou achte yo trè chè, paske nou gen bezwen pou yo. Si nou depanse plis ke 3000 goud de pwazon an vann pou nou tiye bèt la, nou depanse plis ke sa, epi e pa pwazon nou pe achte, nou toujou konsidere si nou 3, 4 gen pou jaden an prè la, e yon avantaj ladan. Ok. Nou achte, met ansanm, nou achte l, epi nou Nou fè aspèsyon. Bèl jaden yo, pou nou kapab jwenn yon solisyon ak bèt la. Bèl bagay. Mwen konn Gwo Aksyon Alman te gen pwojè sou tout zòn nan plèn Wo Maribawo a, yo pa rive jwenn nou? Bon, Yo pa pote sipò pou nou tou? Yo poko janm, se prè de 2 zan konsa, nou te jwenn yon favè. Men kounye a la, chak jou, tande moun ap mache, ap pran non nou, e nou mache nan reyinyon, reyinyon yo pa janm, pa janm pwodui pou nou. Kounye a la, yo te gen rivyè a, yo te di y ap pral netwaye, pase pèl pou nou, pou nou te ka pi alèz. Kounye a, depi nan mwa oktòb, e li gon traktè ki, yon drag ki chita sou dlo a. Yo pa janm fè anyen, sa fè nou pa konnen sa fèt men pou reyinyon li ye, nou vin dekouraje nan mache nan reyinyon. Tèt chaje. Humm. Ansanm la nou replante, si se peye n ap peye konbyen nou gen dwa pa ka konnen konbyen kòb nou depanse. Ok, tout kòb sa nou fin depanse la kounye a la, èske nou fè pwofi? Nou gen dwa pa menm fè pwofi a. Lè nou vin pedi, lè nou vin chita n ap reflechi nou, si nou gon ti gade yon ti bèt, kounye a nou gen dwa rale ti bèt la al vann pou nou kontinye e ankò, men sa nou pedi, nou pedi nèt. Humm ala traka pou peyizan. A bout zong yo ap travay. E tandiske gwo zotobre ki pap regle anyen k serye nan peyi a, y ap byen pase. E si w wè Ayiti poko disparèt, se gras ak peyizan e moun andeyò yo, pèp ayisyen. Pase vòlò sa yo k nan kapital la, yo fè pou disparèt Ayiti deja. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon. Mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Fouco.